Jodi a m parèt ak yon nouvo videyo pou nou, jis pou m ka montre nou kèk bagay ki gen sou telefòn nan afè aplikasyon. Pou ki rezon? Gen moun ki ap itilize Netflix, ou konn sa m di w la, yo peye pou yo itilize Netflix. Men gen aplikasyon ou pa bezwen peye yon goud ki menm jan a Netflix. Ou ka gade fim ou sou telefòn ou jan w vle ke ou pap peye yon goud. E aplikasyon sa li pa peze. Ou konprann? M pral kòmanse ansanm avè nou. Aplikasyon sa, pou w jwenn li, ou prale sou Play Store. N ap kòmanse. Nou prale sou Play Store. Klike sou Play Store. E kisa nou pral fè? Nou prale nan ba de rechèch. Nou pral make Hello Film, li deja la. Men m gentan enstale l. Li, kisa w ap fè? M di tou genyen li enstale, m ap klike sou li. Lè l monte konsa, lè sa, mwen m gentan genyen l enstale. Moun ki poko fè l, li pral enstale l, lè l fin enstale l, li pral bay ouvri. Mwen pa m nan se abrir. Pou ki rezon? An espanyòl telefòn mwen ye. Ok, lè m fin bay abrir, kisa l fè? L ap vin prezante konsa. An nou swiv. La. Men, la tout fim mwen monte la, la m pa kamarad Netflix, m pa pè Netflix, m pa gen pwoblèm a Netflix. Sa vle di ke nou gen fim nou la, tout fim nou la nèt ou konnen an, pa seri, tout bagay. Ok, nou wè l. An nou swiv. Gade byen. La tout fim nèt ou konnen ou ka jwenn li la sou Netflix, w ap jwenn li sou sa tou. Ok. Pa egzanp, m ap montre nou, m pral fè nou yon bagay. M pral chwazi nenpòt fim la. Nenpòt fim, nenpòt fim li te ye a la, m pral chwazi pou nou wè yon bagay. Ok, m ap klike sou sa. Ok, li make asiste, donk yon ti reklam, n ap tann reklam nan pase paske ou konnen reklam nan fò l fè yon ti monte. Ok, m klike sou ti kwa, m voye l ale, m ba asiste, asiste a kisa l ye, se asiste. E si m vle l an pòtigè, make dublado, sa vle di m pa bezwen l an pòtigè, m ap pran legendado, ok. M klike sou legendado. Kisa k pase? Ok, fim mwen ap woule la. Fè yon ti tann pou fim mwen.